Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen l deja, non pa m se Widner Dorcé sou Facebook, Widner Daslin Official sou swa Facebook, sou YouTube, m pa konnen, youn ladan yo. E nou konnen lè gen ti evolisyon ki fèt, lè gen chanjman ki fèt nan tèm sitou migrasyon nan peyi Chili, m toujou la pou m petèt transmèt nou mesaj la. Donk, jodi an la, Extranjería fèk anonse ke yo retire, alò yo anonse bòn nouvèl, e semèn sa se bòn nouvèl sèlman Extranjería ap bay, ke yo anonse ke yo retire kèk dokiman ke kounye a la lè w ap poste, swa pou permanencia definitiva, swa pou temporaria, swa pou sujeta contrato, gen lòt tip de viza toujou, pa egzanp viza etidyan, donk yo retire nan dokiman sa yo, men mwen m ap plis aksantye sou 3 bagay sa yo, 3 tip de viza sa yo ke yo retire dokiman ladan yo. Ke kounye a lontan lè w te konn poste ou te gen yon pye ki pwoblèm, sitou gen yon papye anpil ki te konn domine nou anpil, ke nou te konn bezwen nou solisite nou pa t janm ka jwenn li, enben kounye a la Extranjería yo elimine papye sa yo. Lè w ap poste pou temporaria, yo retire 2 papye. Sujeta contrato, yo retire 2 dokiman tou, epi permanencia definitiva, yo gen 2 dokiman ke yo retire tou. Men avan tou, avan nou rantre nan detay avèk videyo sa, kite m di nou, pa bliye, m wè anpil moun ekri m, so, e m ta renmen lè n ap ekri m pou nou ede m fè travay la pi fasil. Lè w ekri m, tou poze kesyon ke ou vle poze an. Paske bon, m de annik wè mesaj la pou m tou reponn ou. Epi tou, silvouplè, pa voye mesaj vokal ban mwen, pa ban m apèl. Apre sa, n ap bon zanmi. Paske m ap reponn nou tout. Ok, nou pati. Kounye a la, lontan, gon viza nou konnen ki te rele sujeta contrato. Viza sa, se 2 pou genyen, fò pase 2 l pou poste pou permanencia definitiva. Men kounye a la, lè w fin pase youn, kounye a ou oblije renouvle ankò. Enben, Extranjería te tyen aske gen 2 dokiman ke yo te konn mande, enben, yo elimine yo. Ki 2 dokiman ke yo ye? Dokiman sa, premye an se sètifika antesedan. Se pa sa Ayiti a non, sa yo fè nan rejis sivil lan, nou p ap bezwen poste avè l ankò. Yo elimine l. Epi tou, Certificado de registro de la última visa de la PDI, yo elimine l, paske se sa ki te konn bay anpil pwoblèm, anpil moun di yo solisite l, yo pa t janm ka jwenn li. Sa vle di si w ap renouvle viza sujeta contrato w, ou p ap bezwen 2 bagay sa yo. Tande m byen wi, antecedente, sètifika antecedente, sa nou fè nan rejis sivil la, avèk sètifika del registro de la última visa, sa ke nou solisite nan PDI ke nou pa ka jwenn nan. N ap pati kounye a la pou viza temporaria. Lè w ap solisite yon viza temporaria, so, yo mande w tout papye yo, men lè w ap solisite yon prórroga, ki se w ap pratikman w ap renouvle l, enben kounye a, yo retire 2 dokiman ladan l tou. Se toujou menm 2 dokiman sa yo ke yo retire. Sètifika antesedan rejis sivil ba nou an, avèk sètifika de registro de la última visa nan PDI. Sa nou solisite, nou pa ka jwenn li. Manman penmba k pi enteresan an kounye a se permanencia definitiva. Yo retire dokiman sou sa ke yo te konn mande nou oparavan yo. E pa bliye tou, sonje, kounye a la, lontan, e alò, diran kowonaviris lan, nou te konn fè l online, nou te konn solisite permanencia definitiva online, enben, le 29 septanm ki sot pase a la, Extranjería te pran desizyon pou li te fèmen sistèm online an, pou nou pa ka poste online ankò, se nan Chile Atiende pou nou ale, pou nou al poste pou permanencia definitiva kounye a la. Sa vle di, si ou te gentan poste, ou pa gen pwoblèm, men si ou pa t ko poste kounye a la, ou sipoze al poste nan Chile Atiende. E si pa egzanp, ou te poste san sètifika antecedente Ayiti an, kounye a pandan Chile Atiende louvri an, Extranjería bay, ou kwè e pa 30 jou. M pa sonje, m te di l deja nan lòt videyo, al gade l, paske m pa sonje l. Men li bay yon kantite de jou ke ou genyen devan w pou al pote sètifika sa bay nan Chile Atiende, w ap jis di ke ou vin subsanar. Ok? M espere ke nou konprann byen. Kounye a la m pral di nou ki 2 dokiman ke yo retire lè w ap poste pou permanencia definitiva. E vwala kounye a, lontan lè w te konn poste pou permanencia definitiva, yo te konn mande w yon seri de dokiman, enben pami yo, Extranjería chwazi retire 2 dokiman sa yo. Yo pa diferan non, se tout, se menm sa m sot di yo. Si w ap poste pou permanencia definitiva kounye a, ou p ap bezwen ale fè sètifika rejis sivil la, certificado antecedente de Chile, ou p ap bezwen fè l, sa nou fè nan rejis sivil la. Epi ou p ap bezwen tou ale nan pran certificado de registro de la última visa de la PDI. E m espere nou konprann byen wi. Epi pa bliye tou nan sujeta contrato a. Donk sa m pa t menm di li paske m konnen se kòmsi pratikman yo pa retire l la paske li pa t janm la. E lontan lè w ap fè yon prórroga pou temporaria, ou te konn voye, yo te konn mande w, se te an ka ou ke ou te genyen, yo te konn mande w finiquito, yo te konn mande w finiquito ansyen travay ke ou te ye an, sètifika a, men kounye a yo elimine l, yo pa mande w li ankò. Sa vle di m pa menm bezwen di sa paske li te toujou yon opsyon, li pa t yon obligasyon. Se si ou te genyen l, ou te voye l, men kounye a la, otomatikman, definitivman, yo elimine l, ke ou genyen l, ke ou pa genyen l, ou pa menm bezwen voye l, yo pa mande w li ankò. Sa vle di ni finiquito, ni ansyen kontra travay ke w te gen avan, so lè w ap solisite prórroga temporaria, ou pa bezwen voye jan de bagay sa yo. Donk se t on plezi, m espere ke nou te konprann. Se te 3, gen plizyè lòt ti pwen ke yo atake, tankou viza etidyan, bagay sa yo, men m plis rete chita sou 3 pwen sa yo, paske m konnen se yo ki plis esansyèl pou nou, ki se sujeta contrato, temporaria, permanencia definitiva. Donk lè n ap poste pou 3 viza sa yo kounye a, nou p ap bezwen al fè sètifika antecedente nan peyi, nan rejis sivil la, nou p ap bezwen al pede anmè DPDI pou l ap ba nou sètifika rejis 2 dènye viza ke nou te genyen. So, se te yon plezi, se te videyo sa m te pote pou nou jodi an, ki se 5 oktòb, je crois, wè, 5 oktòb de lane 2020. Se nouvo e, alò an di, se nouvèl sa a, Extranjeria, se nouvote sa a, Extranjeria pote pou nou jodi an, mwen m te vle transmèt nou li, se t on plezi, m ale, n ap wè nan lòt videyo ankò. Pa bliye pataje l pou lòt moun wè l. Se yon plezi.